Mesdames et messieurs, bonsoir. Bonsoir à toutes, auditeurs et téléspectateurs k ap swiv nou. Nou oblije, nou kanmenm un peu en retard. Nou t ap pran yon moman de konsantrasyon kote ke genyen anpil enfòmasyon nan semèn nan la, sitou jodi a, anpil san ki koule. Fò nou di ke menm nan moman ou n ap pale la, se pa de moun ki mouri. E dènyè enfòmasyon ki tonbe la, se ke nou konnen ke sa ki te pase la an Ejip, jodi a, moun yo t ap selebre yon moman de priyè, kote ke te gen anpil moun k ap priye Notre Seigneur, ki t ap mande ke pou yo kapab ba yo lavi, ba yo siksè, e kote ke yo ye a, yo konnen ke se sèl li menm ki kapab sove yo. E nan menm moman ke moun sa yo t ap priye vè 12 è 15 par la, ebyen, se te yon moman de desepsyon. 40 mesye parèt sou moun nan moske a an Ejip. Ebyen, lè mesye yo parèt, yo te gen machin ki te deyò a, te gen omwen prè de 800 moun nan moske a k t ap priye. Ebyen, mesye sa yo, yo parèt, yo mete dife nan machin yo, yo mete grenad eksploze machin yo, epi pandan fidèl yo tande eksplozyon an, yo menm y ap soti andedan legliz, andedan moske a pou yo kapab al gade sa ki genyen e sa k ap eseye wè si y a chape poul yo. Dènyè enfòmasyon an, omwen 40 òm byen ame ki vin nan 4 machin, gwo pikòp, epi yo kòmanse ouvè fe sou gran piblik la ki t ap aksepte, ki t ap priye e nòmalman nan moske a, nan moman ou yo kòmanse tire sou yo moun k ap soti deyò yo, omwen 235 pèdi lavi yo sur le champ, gen 11 lòt ki al tonbe mouri lopital, genyen ankò anpil lòt blese, e sa montre tout moun pa gen yon kote ke w ye, ou ka di a 100 pou 100 ke sekirite ou garanti. Jodi a se youn nan jou nwa, kote ke san koule tout bon vre an Ejip, e moun yo poze de kesyon, si nan legliz se la w ta santi w plis an sekirite, ebyen se la tou ke li vin pli danjere. Ki bò ke yon moun kapab, si w ta gen pou priye, ki bò ki gen pou priye? Se yon gwo kesyon ki poze, se ki bò ke yon moun kapab rete pou l priye? Se kòman ke l pral priye? Paske andedan yon legliz ke w ap atann ke pou jwenn chans ou, pou konnen ke la ou an sekirite, epi ou pa ka gen sekirite. Jodi a, gen anpil fidèl ki deklare ke y ap priye lakay yo, y ap pral priye anba yon pye bwa, yo pral priye kote ke yo ye, si se devan yon machin, yo, y al priye, men rantre legliz pou y al priye konsa, aprè sa k pase yo a la a, yo di nou oblije chanje faz sa a. Se pa de panik, pli ke omwen 250 moun gentan pèdi lavi yo, e nou pa konnen ke nonb lan kapab ogmante daprè dènyè enfòmasyon ke nou genyen. Men jan nou ke nou di w la la, jodi a, sa pase an Ejip, se tristès e doulè. E nou konnen ke sa te pase isi Ozetazini osi, paske genyen yon gwoup moun avèk pastè a te mete ansanm ap priye, e nan moman an, yon jèn gason de 21 an, misye parèt, li pase nan ti pòt nan legliz la, pa dèyè a, lè ke l rantre, li rantre a zam ni, misye fizye omwen 11 moun nan tèt, e misye kraze sèvèl tèt moun sa yo, annaprè li vire do l. Lapolis vin kenbe misye. E kounye a la a, lè yo di misye kisa l deside, kote ke y ap prepare pou ba l chèz elektrik, li di ke pa gen anyen k etone m. Mwen te fè l, se avèk tout kè m mwen fè l. Ebyen, moun yo ke m egzekite a, m pa bezwen padon nan men okenn moun. M prè pou m peye sa ke m fè. Sa se Ozetazini. Men n ap gade nan plizyè lòt peyi osi, kote ke yon moun, ou pa gon kote fiks pou priye, e sa a se yon lòt sitiyasyon, sa mande anpil moun a reflechi. Jodi a nou panse ke l enpòtan pou nou fon pale de tps. Mouvman tps la, li kòmanse bay anpil pale anpil. Youn nan pli gwo pwoblèm ki egziste la, se ke imigrasyon, jan ke yo di l, yo bay Ayisyen yo 18 mwa. 18 mwa pou yo kapab vrèman prepare yo, paske yo p ap renouvle tps la. Pa gen renouvèlman, daprè otorite imigrasyon yo. Depi 18 mwa a fini, tout moun ap oblije rantre lakay yo. E yo deklare ke p ap genyen pitye nan sans sa a. Men gon gwoup Ayisyen, il ressemble ke yo pa t atann ke yo ta pral nòmalman pwolonje dat la pou moun yo. Gen de moun ki anonse nou, gen moun ki te trè kloz avè yo kòmanse ba yo move jan. Paske yo genyen yon 18 mwa pou yo fè nan peyi a toujou. Gen ladan yo ki di m, silvouplè, èske m ka fè yon pale pou yo, paske yo pral kòmanse travay la a, men gen lòt moun ki gen papye ki yon jan soti pou imilye yo. N ape di moun sa yo, pa gen imilyasyon posib isi Ozetazini. Yo pa ka imilye w paske ou gen yon tps e ki li menm kote w ret yon lòt 18 mwa ankò, vi a kapab chanje pou ou a nenpòt moman done. Nòmalman ou ka wè ke sèvis imigrasyon deklare ke yo ba ou 18 mwa pou ret nan peyi a, ou ka travay, ou ka prepare w pou kapab retou nan peyi Dayiti. Men politik se yon liy brize ke l ye. Ou pa janm konn sa k ka rive. Moman moun tps la, ki petèt yon fanmi, yon zanmi, yon kouzen, yon madanm, yon mari, t ap imilye l. Men rekonèt ke a nenpòt moman done, ou ka tande ke lwa a chanje, epi moun tps la vin rezide sou anpil lòt moun ki t ap tann rezidans. Paske, bò isi a Ozetazini, se pa senpleman Ozetazini, lavi a fèt de sipriz. De trè souvan, moun ke w panse, ou nan ou menm, nan tèt ou, nan ide w, nan may ou, ke w panse ki fini an, ebyen moun sa li kab fèk kòmanse ap viv. Ou ka konprann lè mouvman tps la rive la a, kote ke te gen anpil presyon avan ke yo bay 18 mwa sa a. Gen moun ki te oblije gentan kouri ale Kanada. Gen ki t ap tann pou yo wè kisa k ap fèt. Men kanmenm lesansyèl, yo jwenn yon 18 mwa. Men gen moun tou k ap atann la a ke pou pa gen yon solisyon. E grav pwoblèm nan, nan konstatasyon ki fèt, yo prevwa ke Meksiken an, li deside met tèt li ansanm avèk Meksiken parèy li a. Ondiryen an, yo deside met tèt yo avèk moun ki yo menm ki soti menm kote avè yo e ki gen tps la. De menm ke Salvadoryen e Nikaragweyen an. De kote ayisyen an, menm etranje a vin fè yon lòt konstatasyon. Pou l wè moun ki li menm, ki petèt k ap tann papye l, ki poko genyen l, men ki gen pèmi de travay, ebyen, li vin rive nan yon faz, se kòmsi ke li ta vle imilye moun ki gen tps la. M pale avèk 2 moun tps. Yo di m, ou pa konn ki doulè nou la. Mwen di sa k pase? Gen moun k ap pale avè nou la, se nan soufrans ke nou ye. Mwen di ki pwoblèm, paske nou la pou 18 mwa. 18 mwa se youn. Men se konn kòman ke nou pral jere l. Paske nan moman, kay moun mwen ye a la, l kòmanse ban m panik. Paske l konnen m la pou 18 mwa. Li di m ke si m pa kouri al travay la, li p ap ka kenbe m ankò. Kisa pou m fè? N ape di a moun ki gen tps yo ki petèt ki pa t ka travay, ki pase yon 2 mwa la, jan ke yo te sur le coup d'émotion, ebyen kounye a la, li pral yon opòtinite pou yo, pou y al dèyè travay. Nou ta mande a moun ki gade moun sa yo lakay yo, moun tps yo, pa kouri mete yo deyò, paske yo gen 18 mwa devan yo. Yo gen posiblite, menm lè w ta ba yo yon mwa ou 2 mwa pou yo loje kote w la, aksepte l, paske lè yo jwenn travay, y ap ranbouse w kòb sa a. Gen moun tps ki di w ke sitiyasyon grav. Men jodi a nou pa deside pale de tps senpleman, moun ki gen tps ke yo renouvle pou 18 mwa. Sa se yo menm. E lòt moun ki pa gen tps yo, ki soti o Brezil, ki pase Pewou, Honduras, tonbe Meksik, de Meksik yo pase fwontyè Kalifòni an, yo tonbe isi Ozetazini. E moun sa yo, ki sò yo? Ki pwogram ki gen pou yo? Gen ladan yo ki gen posiblite, lè yo vini, yo te met yon braslè nan pye yo, e aprè yo relache yo, y al devan jij. Gen ladan yo ki gen posiblite yo ba yo yon pèmi pou 3 zan. Men genyen tou jiskaprezan yo pa apwouve yo. Se kisa k pral fèt pou moun sa yo? Èske yo ka rete nan peyi a senpleman y ap tann ke jij rele yo oubyen yo ka mete yo nan yon galimatcha, mete yo nan menm kontèks de lòt moun, yo gen dwa ale devan jij epi yo voye yo ale? Nou pa di ke sa k ap fèt. Men enfòmasyon ke n genyen, se ke nou pa ka senpleman panse a moun tps yo, gen anpil lòt moun pou n panse a yo menm osi. Paske lòt moun sa yo ki lese, nòmalman le Brezil, ki rantre la isi, jis nan moman w n ap pale a la a, yo pa konnen kontèks pa yo a ki sa ke l ye. E nan sans sa a, si gon mobilizasyon k ap fèt pou moun tps yo, nou pa ka lage moun sa yo tou, ki yo menm ki sot pase prè de 11 peyi, gen bèt te ka manje yo, gen ki mouri nan raje, gen ki arive sakrifye yo. Gon jèn gason ki t ap ban m nouvèl de li menm, k ap di m kòman ke pandan l nan kouri, epi l al tonbe, li nan youn nan peyi yo, lè l rive se nan yon chan jèn gason, men ce sont des homosexuels ki pran misye, men misye isi la kounye a la. Misye te vin nan radyo ap pale avè m lè sa, misye di m se pa de dezòd nèg yo fè avè l. Men li isi, li te al kay doktè, doktè te resevwa l, e l vin jwenn èd li, yo ba l èd, yo ba l asistans. Aprè tout peripesi sa a ke moun sa yo pase, nòmalman moun sa a, li merite ankadreman tou. Nou konnen ke mouvman tps la gentan jwenn yon solisyon. Men ann panse a lòt moun yo. Ki yo menm ki poko konn kisa ke imigrasyon pral deside avè yo. Ki stati ke yo pral ba yo nan peyi a? Nou konnen ke dosye a pral un peu dur. Aprè ke moun TPS yo fin pase 18 mwa, se pral nan menm moman an ke moun sa yo menm, tan yo a pral tèmine. A savwa moun ki te soti o Brezil yo. Moman an rive pou n panse a yo menm. Paske nou gen 2 ka, nou genyen TPS e nou genyen moun ki soti Brezil yo. N ap eseye, n ap fè le nesesè pou n pran enfòmasyon pou nou. Menm jan ke nou te pran ka TPS la, n ap pral pran responsablite pou nou pran ka moun sa yo tou, pou nou montre yo ke yo pa sèl. Yo gen moun k ap tande yo, yo gen moun k ap swiv yo, yo gen moun ki prè pou ede yo tou. Nou pa ka kite yo atè a, nou pa ka kite yo lè yo pral kot yon jij pou ke yo bezwen asistans pou nou menm nan kominote a nou pa ba yo l. Y ap bezwen l. E si nou menm nou pa ba yo l, ebyen moun sa yo l pral di pou yo. Kòm pa chans, yo ba yo yon kat, yon pèmi pou 3 zan. Nou swete ke imigrasyon kontinye avèk pwogram nan e ba yo chans yo pou yo kapab rete nan peyi a e fas, nou konnen aprè tout doulè yo pase, genyen koulèv pike yo, genyen lòt bèt sovaj mòde yo, genyen ki pase de kalamite an kalamite. Nou pa ka rete endiferan a moun sa yo, nou oblije panse a yo menm. Nou genyen 2 dosye, le dossier de TPS et le dossier de moun ki soti Brezil e ki ateri Kalifòni e ki gen, jis o moman m ap pale la avè nou la. Gen 2 moun ki rantre la Ozetazini de Kalifòni, ki nan prizon Kalifòni, ki pa ka soti. Moun sa yo se pa soti yo pa t ap soti non. Nou resevwa enfòmasyon de bòn sous. Se son de moun imigrasyon kenbe yo, yo pa gen fanmi isi Ozetazini, men kanmenm yo mande yo, il fo ke gon moun ki pou siyen pou yo. Men, gen 2 avoka lòt bò a, ki yo menm ki di ke yo menm yo prè pou yo lage moun sa yo sou kosyon tou, men il fo ke gon moun ki responsab de yo menm. La majorite moun ki nan prizon Kalifòni, se pwoblèm sa ke ap andire la nan moman aktyèl la. Gen de jèn fi, gen de jèn gason, genyen anpil moun ki andedan prizon antre fwontyè le Mexique e Kalifòni. Men, lè w tonbe o Mexique, ou tonbe, ou pa menm rantre Kalifòni non, gon gwoup Ayisyen ki fòme yon vilaj lòt bò a. Y ap viv lòt bò a. Ayisyen sa yo rete sou fwontyè la. Yo poko ka travèse. E Ayisyen sa yo, yo gen de moun, de pastè, de sè, k ap ba yo ankadreman. Men, jis nan tan sa a, yo pa konn kisa ke yo ka devenir demen. Otorite meksiken yo anonse ke yo prè pou yo kapab ba yo asistans. E se kòman yo pral ba yo asistans lan. E yo di ke gen ladan yo ke yo ka menm kapab ba yo rezidans. Tankou le Chili fè l, genyen d'autres pays ki yo menm ki arive vle antre nan dosye a. Men n ape raple a oditè k ape swiv nou la partout à travers le monde, dosye a li dur. Nou gen Ayisyen partou kounye a la, nan tout kwen. E la majorite Ayisyen ke n gen la k ap rantre anpil, li soti la o Chili. Se pa santèn ki ap antre chak jou. E Chili ta deside pral gen pou l fèmen pòt li, paske li gon nonb d'Ayisyen ke l oblije resevwa. E nou konnen ke lè peyi a rive nan sans sa, sur le plan économique, l ap frape. Men chans ke Chili genyen, se paske Yo mande a chak Ayisyen sa yo, y ap antre pa dè santèn pa jou. Yo mande yo pou yo genyen 1000 dola kòm ajan de pòch. Ebyen, gon bèl rantre ki fèt nan peyi Chili. Lè w pran 20 a 25, 30 mil moun ki yo menm ki lese Ayiti, e chak moun sa yo, yo rantre avèk 1000 dola kòm ajan de pòch, ou ka konprann ke ki ekonomi ke peyi Chili fè nan rantre sitou jèn ayisyen sa yo lòt bò a. Alò, n ape swiv e n ap raple a oditè yo k ape swiv nou la a, n ap genyen pou n pote dòt enfòmasyon pou nou sou sa. N ap pral tonbe nan youn nan zòn ke aprèmidi a, mwen te sou youn nan stasyon de radyo, nan Radyo Zenith, nou t ap pale de yon batay ki egziste la an Afrik, nan Mali, kote ke fòs onuzyèn ki an plas lòt bò a te nan yon gwo afwontman avèk de rebèl, kote ke genyen 3 manm de fòs onuzyèn ki pèdi lavi l, youn nan manm lame malyèn nan pèdi lavi l, e jis o moman n ap pale a la a, fòs onuzyèn nan te mande ranfò. An dènye lye, nou pa gen tan konfime èske li jwenn ranfò, men yo deja pèdi 3 sòlda nan moman sa a. N ap pral retounen avèk lòt enfòmasyon aprè ke nou kite sitou Mali, nou oblije tonbe nan youn nan peyi k ap fè aktyalite a, ke anpil moun konnen deja, se Zimbabwe, kote ke jodi a, prezidan peyi a, li fè diskou dantre li avèk anpil kontantman nan stad la. Il était 5 heures du matin, nou t ap swiv li, heure des États-Unis, nou t ap swiv an dirèk le discours du président ki deklare ke Robert Mugabe te pran tout tè blan yo, li remèt tè sa yo avèk nwa yo pou ke nwa yo fè blan yo travay avè yo. Daprè prezidan an, li di ke li pral remèt tout tè yo a blan yo ankò. Blan yo pral kontinye gen monopòl la pou yo kapab fè travay tè a, e li menm, daprè prezidan an, l ap kontinye ankadre blan yo pou y ale vè lavan. E se sa k fè ke anpil moun deklare ke se yon konplo, yon konspirasyon ki soti de pwòp ekip Robert Mugabe a ki jete l. Sa vle di ke se pwòp ekip pati politik la ki retwouve ke yo jwenn avantaj nan men blan an ki te genyen, ki an minorite nan Zimbabwe, men kanmenm, kote ke Robert Mugabe te fè blan yo travay tè tou, ebyen nan kontèks sa a, yo mete avèk des noirs, epi yo reyalize ce coup contre le président Robert Mugabe. Robert Mugabe ap rete nan peyi l, daprè enfòmasyon l bay. Robert Mugabe resevwa iminite de parleman an. Yo pa ka arete l. Li di si gen konbinezon entènasyonal k ap fèt, parleman an vote deja, yo ba l iminite l, byen l yo ap rete nan peyi a, l ap kapab fonksyone e se milyon l ap gen pou l depanse yo tou nan peyi l. Anpil moun bat bravo pou inisyativ ke lame nan Zimbabwe a fè a, inisyativ bay misye chans li ke yo me ba l iminite. Dezyèm etap la, kòb ke l genyen yo, l ap ka itilize yo nan peyi a. E lame a te di ke nou pa aksepte dechoukaj. E pandan se tan, ou ka wè prèv la vrèman, yo pa aksepte dechoukaj, yo di ke byen Robert Mugabe yo, se byen peyi a, lè milyon ke l te fè, se nan peyi a ke l fè yo, yo pa gen enterè pral dechouke l paske yo pral rekòmanse a zewo. Nan kontèks sa a, y ap bay Robert Mugabe tout ankadreman l, sekirite kòm yon senp sitwayen pou ke li kontinye viv nan peyi l. Anpil moun di e yo bat bravo a misye lame yo, e dezyèm etap la, se ke lame a pa kenbe pouvwa a, li fin bay koudeta a kontre prezidan an, Robert Mugabe, li rele vis prezidan an, Lelandmen, yo di misye, ou pral prete sèman kòm prezidan peyi Zimbabwe, pa fatige w, n ap ankadre w, nou prale vè lavan. Sa vle di ke se yon sivil ki li menm ki sou pouvwa nan moman aktyèl ke n ap pale a la nan peyi Zimbabwe, gen anpil kontantman e anpil moun bat bravo pou lame nan Zimbabwe a. Si n kite Zimbabwe, n a pral tonbe kounye a la nan Larisi. Prezidan ris la, Vladimir Putin, anonse ankò yon fwa jodi a ke li pral bay tout ankadreman a prezidan peyi Siri a, Mesye Bashar el-Assad. Vladimir Putin deklare poukisa ke l ap ba li l, se paske gon konfli antre Lèzetazini e Larisi. Li di ke li pa vle ke pral gon pwoblèm antre Larisi e Lèzetazini pandan se tan Siri pral antre entèveni ladan l. Vladimir Putin di kite se li menm ki rezoud pwoblèm sa a ke la pral mete la Siri o milye. E li tou pwofite mande a mesye ameriken yo, jodi a la a te genyen de zavyon de gè ameriken ki t ap siyone anlè tèt peyi Siri. Prezidan Vladimir Putin rele ofisyèlman prezidan ameriken an mesye Donald Trump pou l di l si w kontinye fè ke sòlda w yo sikile dan lespas, nan espas peyi Siri a, ou ka pèdi anpil avyon e prezidan Siri a, Bashar el-Assad, prè pou l kraze avyon yo. Sa bay yon enkyetid a Etazini, e jodi a la prezidan an, mesye Donald Trump, l ap panse anpil sou sa. Nan semèn ki pral genyen an la, genyen otorite ameriken yo ki pral genyen pou yo rann yo la Ozend, e nou menm n ap pral dèyè enfòmasyon pou n kapab enfòme nos internautes. N ap pral genyen d'autres enfòmasyon pou nou kapab bay a oditè nou yo k ape swiv nou. Yè swa nou te pale w de youn nan gran foutbolè brezilyen, non l se Robinho. Nou konnen ke misye te pase nan Milan AC, li pase nan Real Madrid. Misye se yon jwè de klas, yon jwè ke anpil moun renmen. Nou konnen ke misye avèk 4 lòt mesye, yo te wè yon jèn ti italyèn de 22 zan, mesye yo chwazi al touche jèn fi sa a e kouche l. Nan menm sans sa a, Robinho nan moman aktyèl ke n ap pale a la a, lajistis italyèn te fè apèl a li menm e lòt mesye yo. Lajistis italyèn retwouve ke Robinho koupab, yo kondane l pou l pase 9 an prizon. Le jeune Robinho ke anpil moun renmen, yon jwè brezilyen ki te nan seleksyon brezilyèn nan, ebyen yo di men jan ke ce grand joueur brésilien fini. Genyen lòt enfòmasyon ke nou pral pataje a entènot nou yo, men n ap tou pwofite di, demen si Dye ve, gon sèl randevou. Demen samdi a, Island First k ap prezante demen 25 novanm 2017 la la, nan Central Broward Regional Park, Spy, T-Vice, Bull Crazy, Djakout Number One, Philisia Ross, Gabel, Tony Mix, BSL, Kenny, Rara Lakay. Tout moun envite apati de 10 è di maten, kòmanse pran kat nou. Patou n ap jwenn kat. Senpleman, se nan, pou moun ki prale nan festival la, se youn nan fwa w ap gen chans pou yon gwo festival konsa. W ap pran Sunrise, pou moun ki konn Fort Lauderdale, swa w ap soti Palm Beach, ou desann Sunrise, ou fè West. De West, ou monte, lè w rive 441, ou vire sou lamen dwat ou, ou pa ka pa wè stad la. De mèm, moun k ap soti, sitou Miami, desann nan Sunrise, fè wès. E lè w fè wès, ou kontinye dwat pou 441. De 441, ou vire sou lamen dwat ou, pa vire agoch non. Adwat ou kontinye, 5 minit, w ap wè stad la. Se la yon kote ki pran prè de 25 000 moun. Demen si Dye ve, ap genyen Ameriken, Jamayiken, Ayisyen. Se pral yon gwo evènman. Bacha di m genyen d'autres, Shabba di m ke li gon spesyal ke l pral fè demen. Nou konnen ke gen youn nan mizik ke mesye Djakout yo fè k rele Mwen pa egare. Mwen pa egare a, yo pral jwe l, yo mikse l ankò. Ankò yon fwa nou envite tout moun e demen m ap live kote ke m pral rankontre Shabba demen pandan ke li menm li an dirèk menm avan festival la, n ap pral fè l nesesè pou n rankontre l. N ap pral kontinye pou nou kapab kontinye enfòme nou. N ap pwofite raple ke prezidan Kore di Nò la Kim Jong Un Pyong Wong Wong 2 Nou konnen ke nan pwoblèm ki te egziste, ke 2 sòlda peyi Kore di Nò te sove travèse fwontyè la pou yo tonbe nan Kore di Sid, ebyen lòt sòlda Kore di Nò yo fizye sòlda sa yo, yo mouri. Pou sa, prezidan Kore di Nò la Kim Jong Un, Pyong Wong Wong 2, de fwontyè la, li pèse yon espas de twou, nenpòt sòlda ki ta genyen, ki ta travèse, ki ta gen entansyon travèse pou yo sove al tonbe nan Kore di Nò, avan sa, dènyè enfòmasyon ke nou resevwa, li mete nan twou a de banbou e de fè pèse pou nenpòt moun nan ki kapab pèdi lavi l. Se pou n montre w ke Kim Jong Un, misye pa deside fè bak. E misye deklare ke nan jou k ap vini yo la a, l ap fè prezidan Donald, li pa di prezidan, paske li pa vle trete prezidan Donald Trump prezidan. Se nou menm avèk le respè ke n gen pou prezidan ameriken an, nou rele l Monsieur le Président. Men de kote Kim Jong Un, se Donald Trump ke l trete l. N ap tonbe sitou nan youn nan peyi Lajantin. Otorite ajanten yo deklare, menm kantès ke yo di ke gon eksplozyon k fèt anba lamè a, ki fè ke bato soumaren an disparèt, yo di ke yo p ap kanpe sou rechèch la, y ap kontinye l. Yo di ke sa n ta bezwen, si gon eksplozyon k fèt tout bon vre, menm yon ti kalkè bato a fò n ta jwenn li. Oubyen l ta al tonbe nan yon lòt peyi, nou pa jwenn anyen. Èske se yon misil ki kraze soumaren anba dlo a? Se kisa k pase? Sa k koz ke soumaren sa a disparèt? Anpil kesyon ap poze, men yo poko gen repons pou li. E nou menm, n ape swiv e nou rasire entènot nou yo, n ap enfòme nou a la minit. N ap gen, avan ke n tèmine, nou konnen ke jodi a se fèt, yè se fèt, e m di nou ke nou pran 2 jou sa yo, se 2 jou ke m oblije kenbe, e samdi dimanch, m ap pran, se 2 jou repo ke m mande nou. M wè ke nou reponn mwen, nou di m wi, mèt pran, mèsi. Paske laj la kòmanse monte, e poukisa ke m ap pran, se paske anpil moun di m ke mwen gen laj, mwen granmoun, e m panse ke m pa oblije fè anpil efò, jan ke m ap fè efò travay 7 jou su 7, m ap pran du lundi au vendredi pou m enfòme nou, e nan lendi, m ap ba nou nouvèl nòmal. Men samdi, dimanch, m ap pran pou yon jou espesyal, nou ka konprann, si ke m bezwen soti pou m kapab, nou konprann mwen. E c'est une courtoisie de Job Auto Repair, ki nan 310 Nòdwès 71e Street, E gen de telefòn, n ap jwenn Bòs Angelo, ke m te avè l jodi a la a, 786 709 87 88, 786 344 38 22. Epi n ap salye CNJ. Mèsi pou dend yo. Moun yo di w mèsi, yo kontan. César Petit Dieu, ki kanmenm, semèn sa se fèt li ye. Nou pa ka di ke biznis yo y ap fonksyone, yo la, jodi a se fèt li ye. Nou pa pral pran pou nou kapab senpleman fè advertising, advertising. Men non, jodi a, se yon jou ferye ke li ye, nou pran ni, nou kenbe li, nou pwofite ka salye, nòmalman, RC Caribbean Restaurant. Nou konnen ke apre moun yo fin pran dend yo, demen si Dye ve, y ap bezwen bon manje. Se nan RC pou y ale, nan Boynton Beach, nan Delray Beach, nan Pompano. Gen 3 kote. Epi, nou pa ka pa salye Marc ki nan 5950 Okeechobee Boulevard, paske nou p ap fè piblisite jodi a. Nou p ap fè piblisite, nou pran jodi a se yon jou off ke li ye, se yon jou ke m chwazi m ba nou ti nouvèl, paske m konnen ke apati de lendi, n ap retounen nan nouvèl danble, men nou ka konprann ke se fèt, anpil dend, moun manje anpil dend, e mwen remèsye, je tiens à remercier ma famille, je salue Michel Edouard, yè kanmenm nou te fè yon bèl ti fèt ki familial, ki te vrèman byen Michel, je te remercie, je remercie la, m tyen pou m remèsye fanmiy nan, m tyen pou m remèsye tout moun, tout zanmi ki yo menm ki te patisipe avè nou, epi n ape di yo ke nou kontan, nou kontan de akèy ki te bay la, moun New York nou yo, moun ki yo menm ki Boston e tout kote, e nou di yo mèsi, n ap salye Gabner, n ap salye Wagny, tout ekip la o konplè, randevou a se pou demen, pa gen lòt randevou, se sèl mouvman ki genyen demen si Dye ve, se gwo festival sa a. Se sèl mouvman. Demen si Dye ve, mete chòt ou sou ou. M ta swete ke ou mete chòt ou, bèl mayo w, epi w al nan festival Island First demen samdi a nan Central Bois Rod Regional Park ki nan 3700 Nòdwès Onzyèm Place nan Lauderhill. Mèsi. Ça a été un plaisir. C'était Edouard Laventure Ernest. Moloskot. Bonsoir.